Frères et sœurs, Bondye beni. Ankò yon fwa, mwen rantre lakay ou avèk videyo sa ki ekstrèmeman enpòtan, sijè a ki se parler en d'autres langues selon la Bible. Alò, se yon sijè nou p ap ka pran nan yon sèl videyo. Panse a pran l an premyè pati, petèt yon dezyèm pati, e answit kapab yon twazyèm pati. Donk, sa pral depan. Paske sijè sa a vrèman enteresan. Alò, nou pral pale selon la Bib. Ke Bondye beni. Donk, mentenan, si m ta vle defini parler en d'autres langues, m te kapab di kisa ki defini parler en d'autres langues, ki definisyon m te kapab pote. An nou defini sa konsa. Parler en d'autres langues est un don spirituel. Mais qu'est-ce que cela signifie? Kisa sa vle di? Se yon don espirityèl. Men, pale avè m. Oubyen moun k ap tande m yo la, kisa sa vle di? Bon, an nou reponn konsa. Le don de parler en langue est un don spirituel. Cela signifie parler des mots ou dans une langue que les autres ne comprennent pas, pour s'édifier soi-même et les autres. Donk, se reyèlman definisyon m te kapab pote pou pale an lang. Mentnan, kisa Labib di de sa li menm? Alò, nou pral antre dirèkteman nan Labib, paske nou p ap kenbe videyo sa twò long, paske n ap gen dezyèm pati, e byen petèt nou kapab gen yon twazyèm pati, s'il le faut. An nou antre nan Labib, an nou antre dans le livre Corinthiens, 1 Corinthiens chapitre 14. Yeah, le chapitre 14, verset 13, 14, 15. Ah oui. 1 Corinthiens chapitre 14, le verset 13, 14 et 15. An nou li pou nou wè kisa l di. Gloire à Jésus. 1 Corinthiens chapitre 14 verset 13, men sa l di. An nou li nan ekran ansanm. C'est pourquoi que celui qui parle en langue prie pour avoir le don d'interpréter. Se klè. Yon moun k ap pale en d'autres langues, fòk ou kapab entèprete sa w di a. E sesi, si ou pa gen don dentèpretasyon an, alò toujou gen de pwofèt disponib pou kapab entèprete sa w ap di. Paske de nos jours, sa m pral di a m klè sou li. De nos jours, nèg yo ouvè lekòl, donk gen lekòl ki ouvri menm, donk ou gen dwa wè moun nan, li di w l pral lekòl. Ou menm ou konnen lekòl, donk se lang l ap met sou li. Lè w konnen moun nan Espanish, li pral aprann, li pral aprann kòman pale lang italyen, kòman pou aprann, ou konprann, e pa lang sa a l ap pale. Sa vle di li menm li nan yon lòt espas, se yon lang, ou konprann? Donk nèg la gen dwa ret lakay li la, gade w gade l pre kay li, epi w tande l kòmanse ap di w ira sa, tara maya sa, donk se yon lang k ap pale. Donk e lang sa yo, nèg yo aprann yo, nèg yo medite yo byen, paske yo gon pèp devan yo, ki renmen tande ira maya sata, donk depi yo tande sa, donk tout pèp kouri. Alò menm mwen menm la, donk nan kèlke jou la genlè si m fon yon ti repetisyon m gen dwa bon. Èske w konprann sa m di w? Reyèlman. Sa vle di, nan tan an, gen yon pakèt nèg, yo pran klas pou sa. Konprann? Donk, gen moun ki imedyatman li tande yon moun ap pale, donk lespri l kapte. Sa vle di, nèg sa li menm, lespri l tèlman depase, li pa bezwen pran klas. Se tande pou l tande yon lang sèlman la, li adapte. Sa k fè n anvayi yon pakèt radòtè nan istwa lang sa. E Labib fè konnen ou pa ka pale san entèpretasyon. An nou desann pi ba pou nou wè ki sa l di. Paske n ap fè yon dezyèm pati, m pa, m vle pran bagay yo byen. Èske w konprann sa m di w? Reyèlman. Vèsè 14. Car si je prie en langue, mon esprit est en prière, mais mon intelligence demeure stérile. Alò, m ta renmen w konprann sa mo steril vle di. Le mot stérile, se mo steril la ki fè tout fraz sa a, I mean, tout, pas, pa pasaj non, tout vèsè sa m sot li a. Se dènye pati a ki enpòtan pou mwen. Mon intelligence demeure. Ou konn sa demeure vle di? Ou rete ladann menm. Se menm jan yo toujou di nan legliz lè moun nan ap demere nan peche. Sa vle di li vin pa yon dat, li vin kòmsi yon mòd de vi. E pa yon abitid. Oubyen wi, m te kapab di yon abitid, yon abitid, yon mòd de vi se menm bagay. Li vin pa yon erè. Donk li demere. Donk se la rezon pou lakèl nan pasaj la, li di mon intelligence demeure stérile. Sa vle di depi w gen entèlijans ou, e kaye w pran, e lekòl w ale. Donk nan aprann lang, valè lang ki gen sou latè, valè peyi ki gen sou latè, anta pou valè lang ki gen, ou pa al lekòl pou aprann bon lang, donk w ap jwe a bagay Bondye. Donk pran kaye w al nan klas. Donk reyèlman w ap chanje grade, w ap chanje donk gen nèg ki gen diplòm nan sektè sa a, paske yo tèlman fò. Gen nèg ou pa ka bat li nan afè pale an lang. Ou konprann? Donk lang vin tounen, vin tounen kòmsi m ta di w yon fòm de, èske w konprann? Paske depi nèg la ouvri yon espas la ki ka pran 50 moun, chak l ap priye oubyen nan meditasyon l ap fè, kèlkeswa sa l ap fè a, l al pale yon de bout lang ladan l. Donk pèp la vin santi la a ka gen mirak. Pase vire tounen se ki ramaya sata. Donk, ou wè li? Mwen menm k ap pale avè w la la, e anpil efò m ap fè pou bay lang sa a pa rive sou mwen. Sèlman si Jezi Kris voye l m ap pran l. Sa vle di pou montre w nan nivo bagay la li depase. E Labib klè sou sa, se yon bagay ki legal, se yon bagay ki klè. Men nan dimansyon mesye lari yo pran l, paske nèg sa yo pa kretyen. Paske kretyen an se yon bagay apa l ye li menm. Ou konprann? Kretyen an se yon bagay apa. Donk kretyen pa nan al lekòl pou pale an lang. Donk se yon bagay ki vini imedyatman de Dye. Se klè. Donk, steril. Entèlijans ou pa dwe nan tout sòs, nan sans sa a. Donk, pou konnen se a entèlijans ou w ap pale an lang nan. E pa anyen de Dye. Non. Se pou Lespri Bondye travèse w, epi pou kapab pale an dotre lang. Epi pou entèlijans ou menm andeyò de sa. Paske se pa ou menm k ap travay, men se Dye li menm. An nou li dènye vèsè la, epi pou n kapab kite videyo a an repo, m ap bay yon dènye deba pou nou kapab fini a videyo a, pou nou ka kite dezyèm pati a. Paske sa reyèlman enpòtan. E gen anpil bagay pou nou. An nou li vèsè 15. Que faire donc? Je prierai, je prierai par l'esprit, mais je prierai aussi avec l'intelligence. Tande wi. Je prierai par l'esprit, je prierai aussi avec l'intelligence, je chanterai avec l'esprit, mais je chanterai aussi avec l'intelligence. Donk, lè w ap fè jan de bagay sa yo, ou fè yo avèk entèlijans paske w ap adore Bondye, w ap chante Bondye. Donk, reyèlman, w ap adore. Donk, w ap priye Bondye, e sesi, ou fè l avèk tout entèlijans ou. Men lè Bondye ranpli w di Sentespri, donk entèlijans ou sipoze steril. Byeneme, Pa kite chatiman Bondye tonbe sou ou. Jwe avèk tout bagay, men pa jwe avèk sa ki gen rapò avèk Dye, le Dieu tout puissant. Pale en d'autres langues se yon don. Sa pa vle, sa pa vle di si ou pa pale en d'autres langues, ou pa né de nouveau, oubyen Bondye pa tande priyè ou. Non. E se la erè a ye. E anpil moun tou santi ke si yon moun pa pale en d'autres langues, li pa gen gras, favè Bondye nan lavi. Se pa sa ditou. Se pa sa ditou. Paske se yon don li, se yon favè Bondye fè w pou pale an dotre lang. Se menm jan m t ap di, lè Bondye, lè yon moun pastè, donk ou ne pastè. Bndye rele w kòm pastè. E pa pastè k pran klas, k al nan bagay. Non. Donk ou aple pastè. E pa bagay voye monte, donk son bagay depi ou wèl ou wè Dye. Ou santi la gloire de Dieu nan lavi yon sèvitè, yon pastè. Donk se reyèlman enpòtan. Byeneme, 3 grenn vèsè sa yo, yo reyèlman enpòtan, sitou premye a, paske san lentèpretasyon, donk li vin parèt yon sans magouy, raketè, vòlò. Donk e pou m klè ansanm avè w, paske Labib mansyone klè, donk fòk gen yon entèprèt. E sesi, si ou menm ou pa entèprete l, donk Bondye toujou mete de pwofèt e l ba yo don dentèpretasyon pou kapab entèprete sa. Donk mwen di Bondye mèsi paske l rann mwen nan plas sa pou m kapab pataje pawòl sa yo. Donk n ap retounen avèk dezyèm videyo a, dezyèm pati videyo a sou menm sijè sa ki ekstrèmeman enpòtan. Paske nou gen anpil pou nou pataje avè w. Bondye beni.